Nou se yon kwayè. Nou se yon kwayè. Donk, ok. Donk, nou genyen Redondo ki se youn nan atakan ekip seleksyon nasyonal an PTA ki trè koni an Ayiti nan aprè ke yo te fin jwe konpetisyon kote yo te chanpyon nan Karayib lan. Epi nou gen Israël tou ki se moun ki priye pou ekip la. Li pa vle yo rele l pastè, li se yon kwayan, se yon òm espirityèl ki priye pou ekip lan. Donk nou fè yon ti chita pale avèk 2 mesye sa yo la. Nou wè yo nan yon atmosfè ki rilaks, se aprè yo te fin patisipe nan yon seremoni ki te òganize pou te rann omaj a seleksyon sa ki pral reprezante nou menm Ayisyen nan peyi la Turquie, an Ewop, nan peyi Erdogan nan jan mwen renmen di l. Donk aprè mesye sa yo te fè anpil bèl rezilta, yo te fin chanpyon nan Karayib kote tout moun te mete tout lajwa nan kè tout moun. Donk n ap kòmanse avèk Redondo. Redondo ou se atakan. Ban nou tout non w. M ap salye tout moun. Non pa m se Richard El Principe Redondo. E tout moun ap mande èske m se yon ajanten. Men non m pa yon ajanten, so sa k fè m rele konsa e paske papa m te renmen Redondo anpil. Ansyen milye teren Real Madrid. E sa k fè m ka pote non sa sou non. Dakò. Donk Redondo, nou fè l avèk tout moun. M sonje w te di ke w te pati, w t al jwe foutbòl nan peyi la Turquie, apre sa bagay la te twò rèd pou w tounen. Sa k pase? E aprè koup di mond 2018, kote m te fini meyè bitè. Konbyen gòl ou te make nan konpetisyon sa? 9 gòl. Ou te fè 9 gòl. E aprè konpetisyon an, m jwenn anpil apèl, refize, jwenn anpil apèl, refize, jwenn kontra, refize. E alafen, m te rive antann mwen avèk yon ekip e m te pran desizyon e pou m te al jwe an Tiki nan ane 2020. 2020? Janvye 2020. Kòman ekip sa rele? Şişli Yeditepe. Ok. Epi sa vin rive, tout bagay kòmanse byen o debi, epi te vin gen kowona. Kowona te vin tonbe, epi fè anpil tan chita, e pa jwe, nèg kòmanse vin ap pran pwa, epi chanpyona vin redewoule, epi m vin wè bagay yo pa bon pou mwen, pa jan m te panse bagay yo t ap ye a, yo pa konsa. Sa w vle di jan w te panse? Èske yo twò pwofesyonèl, twòp antrènman? Non, e pa, non, si se pou sa, mwen m se yon nèg ki renmen travay anpil, ou konprann? E si se travay pou travay pou pote fwi, ou konprann? Ou pa ka jis rete epi ou pa fè anyen pou di ou pral fè sa, non. Fò w te gentan gen yon plan deja, ou konprann, pou fè sa w ap fè a. Epi vin rive, mank de mwayen. Yo pa peye, yo pa peye jwè. Epi m di, ah, la pa la. Yo pa peye jwè, epi m di, plas sa pa plas mwen. Epi konsa, m kite ekip lan, epi m te retounen Ozetazini, epi konsa, jiska prezan. Jiska prezan la. Nou konnen pa gen chanpyona an Ayiti pou moun ki gen anpite. Kòman n fè pou nou rete anfòm? Bon, oparavan te konn gen chanpyona, epi, men chak lè chanpyona kòmanse, toujou gen mank de mwayen ki fè yo kanpe, paske lè w ap pran, gen ekip k ap sòti nan divès pwovens, si chak lè y ap jwe pou yo vini, pou yo ale, epi vin pa gen mank de mwayen, epi si yo te ka, si te gen yon sant pou te mete tout ekip yo, ou konnen ou pran an chaj, ou ba yo frè, ou ba yo manje maten, midi e swa. Ou konprann? Vwala, si Leta te bay moral, kominote ayisyen an te sipòte. Donk Israël, ou vle pale de ankadreman ki pa genyen nan nivo. Ya, pa gen sa, paske lè w ap fè l, ou vin sanse ke. Pale yon ti kras pi fò. Lè w ap fè l, ou vin sanse ke ou poukò w. Paske si w pa gen sponsor, ou pa gen pèsòn fouch, e ou pral rive yon moman, si w pa gen yon biznis, konsi w gen yon fon, ke ou ta ap fè tout sa ke w ta bezwen yo, se konsa chanpyona toujou rive nan wout, li pa ka fini. Dèfwa, ekip ki konn an deplasman yo pa ka ale. Pa egzanp, mwen menm se nan klèb Okap la m sòti. Si yo envite m m al jwe Gonayiv, si klèb la pa ka peye fon deplasman pou l ale, sa vle di soti yon Nou pa ka jwe. Nou pa ka jwe. Lè n vin wè se konsa, nou te gen anpil bagay a diskite sou tab lan. Nou te. te di bon si y ap fè yon bagay, fòk nou, se pa ekip ki ap pral jwe an pou ki ap deplase, pou ki ta peye frè l. Wi, se moun k ap Fòk ta gen yon responsablite pou fè sa. Bon, se yon bagay kòmsi nou t ap fè pou nou te kapab fè moun wè nou. Nou te vle gen kouraj pou nou fè l, men nou pa t jwenn sipò pou sa te kapab reyalize. Ok, ok. Mentnan, nou prale nan yon koup di mond, nou konnen yon koup di mond e koup di mond. Kisa objektif yo ye? Bon, pou nou menm, pou jwè yo, nou trè solidè. Paske sa ke yo ba nou fè sou tèren an, se li menm ke nou aplike. E nou menm tou, ou konnen lè w se yon pwofesyonèl, se pa sèlman sa ke yo ba w ke w pral itilize. Paske ou pral jwe avèk lespri w, avèk kò a. E pafwa ke w ka gen yon bagay ke w fè ki kapab delivre ekip la. Nou pral goumen pou n pa pran gòl epi pou n ap bat jiskaske nou vin ak koup la paske se objektif lan se sa ke l ye, tounen avè l pou n kapab met lajwa nan kè tout Ayisyen. Dakò. Mentnan, lè n konnen sa pral fè n twazyèm oubyen katriyèm koup di mond ke n patisipe deja? Bon, oparavan, li katriyèm, ya. Katriyèm koup di mond, men nou kwè Ayiti. Men nou menm se fè n dezyèm. Al fè n dezyèm. Donk premye a n t ale, n te gade, n te obsève. Epi sa, kounye a nou konn kisa k genyen, nou konn teren an. Se tankou se yon teren koni ke n prale, n deja gen yon plan pou sa n pral fè pou n vin ak koup la. Lè n pale de dezyèm pa nou, sa vle di de jenerasyon pa nou an. Sa vle di te gen yon jenerasyon ki ale, ki jwe 2010 a 2014. Ki fè 2 koup di mond deja. Ya, nou menm nou se 2000, nou te ale an 2017 Kalifòni, nou t al nan Kopa Amerika, nou te chanpyon. Nouvèl sa pa t rive sou pèp la, nou chanpyon Kopa Amerika. Ya, sa rete anba tab paske nou pa te gen okenn fouch. Se sèlman manadjè a. Sa rete pou Lèzetazini. Paske se Etazini nou te bat an final 5 bi a 0. Redondo ankò te bitè. Mentnan, dènye kesyon m pral poze n avan n fini, m konnen nou fatige malgre nou nan yon posti de moun ki nan rès. Èske sa n ap fè a pèmèt nou viv, pèmèt nou pran swen fanmi nou? M ka di avan tou se lanmou, l'amour du foot. Pa vrèman gen mwayen non. Si m ta di w se foutbòl k ap ede fanmi m, se pi gwo peche. Se pi gwo manti m te ka ba ou. Paske foutbòl la pa ede nou reponn a bezwen nou. E nou jwe foutbòl, jan Redondo di l, e se pa amou, se paske nou renmen peyi nou. Se yon fyète pou tout moun ki pral reprezante peyi w, men li pa rapòte w anyen, paske gen bagay e nou pa ka pale sou lèzond, paske ou konn sa Ayisyen ke nou ye. Konprann? E nou renmen sa ke kominote ayisyen an fè. Lè sa nou vin santi ke nou gen fòs. Paske se pou la premyè fwa nou jwenn sa. Si nou te konn jwenn li oparavan, gen anpil nan nou ki pa t ap kouri vin rete isi. Konprann? Sa vin soti yon feblès paske si lakay ou pa ofri w anyen, si w gen yon bagay nan men w, w ap soti deyò avè l. Pou w kapab vin chèche yon bagay pou w kapab ede fanmi w. Pa egzanp, Redondo sibi menm bagay ansanm avè m. Mwen menm m rete Okap, li menm rete Pòtoprens. Lè l vin sot chanpyon, nou sot nan koup di mond, li meyè bitè. E yo te panse ke lavi l chanje konplètman. Konprann? Yo te panse lavi l chanje. Men se pa t anyen ke l te ditou. Li vin ap viv an sere. Mwen menm lè m rive Okap. Mwen ka ajoute, yo panse m te gen lajan, jiskaske yo arive kase lakay mwen. Yo debalize, yo debalize lakay mwen a 2 repriz. Men ann antann nou mesye, si yon jwè foutbòl al reprezante yon peyi, ou vin yon anbasadè, donk moun yo bezwen, m pa menm al pale de edikasyon sivik non, bon sans pou yo konprann ke non sèlman si nou renmen di ou se yon andikap, sosyete a dwe w respè, dwe w pwoteksyon, mete sou sa, ou se yon jwè de seleksyon nasyonal, ou se yon grenadye, m pa wè sou ki baz yon moun vin kase kay yon grenadye. Ou konnen mantalite ayisyen an, se pa tout moun ki konprann menm jan. Ou menm, ou kapab eseye aplodi sa ki pozitif, men gen moun nan li sèlman anvi pwofite de yon bagay. Paske ou konnen sou menm sa, ka gen moun ki panse ou gon bagay, l ap atann yon bagay de ou menm. Si w di ke ou pa genyen l, li gentan vin pran w, se paske ou mete w nan pi wo nivo a, ou vin pa menm moun nan ankò. Paske sa m di w m sibi l atravè moun ki ap viv avè m nan antouraj mwen bò lakay mwen. Lè m vin sot nan Koup Amerika, nou chanpyon. Yo tande ke nou chanpyon. Yo di gen lajan. Èske yon chanpyon ka vin lakay li pou l ap di l pa gen anyen? Yo pa vle kwè. Non, yo p ap janm dakò. Ou sot nan mondyal ankò. Èske yon nèg ki sot nan mondyal, ki sot bat tout ekip sa yo, nou jwe 7 match, nou pèdi yon sèl. Ki bat Lespay, ki bat Litali, ki bat Ajantin, ki bat Japon, ki bat Ikrèn, ki bat Angola. Nou pèdi devan Polòy sèlman. Sa se gwo bagay ke nou te sot fè. Tout moun kòmsi m te genyen ki te konn ede m, vin pa ede m ankò paske yo pa gade menm jan. Sa vin. Ou konstate se sa, mentnan. Ya, kounye a ki vin sot yon soufrans pou mwen. Sa vin yon responsabilite de team manager ekip la tou, ki oblije konpayi Ayiti pou ba nou sponsor. Sa se genyen, mwen pral pale avèk Blanc. Mwen koupe live la.